Ti milyonè, ou konnen afè karantèn sa menn, nèg prèske pa jwenn anyen pou fè menn. Monchè, pa gen anyen pou nèg fè vre non papa. Yo, sa w panse si n mare yon jwèt menn? Yon jwèt? Men l ap bon monchè. Ou konn ki jwèt? Ki jwèt li ye? Ban m tout, lèse m viv. Kòman ban m tout lèse m viv la baz? Pou egzanp, ou kontre ansanm avèk mwen nan lari kèlkeswa kote. Depi w jwenn yon bagay nan men m ou pran l. Epi m te di w. Mwen menm tou, m jwenn yon bagay nan men w m ap pran l. Ok baz. Pa egzanp, si m gen telefòn sa nan men m, m gentan wè w ap vini. Depi m di lèse m viv, ou p ap ka pran m ankò? Ditou. Te mèt madanm mwen ki te nan men m. Depi w jwenn li, ban m tout lèse m viv, pran madanm mwen ansanm, ale ansanm avèk li. Sitou ke mwen kontre ansanm avèk ou avèk madanm ou, m di w ban m tout lèse m viv, m ap pran madanm ou ale avèk ou. E vre menn, epi ann mare w, bèl jwèt. Ou dakò? Oh, m dakò monchè. Ap koupe baz. Pa gen pwoblèm. Ya, bèl jwèt menn. Cheri, m p ap ba w manti, lè m ap gade w, m santi m pa ka imajine kòman m te kapab di w kòman w bèl. Wi cheri, mwen menm osi. Oh waw, ou wè pwogram sa? Ou wè pwogram sa? Nou pral kraze pwogram sa. Waw, oh my God. Nou pral kraze. Ey, se nou k ap pi fou nan pwogram sa. Cheri, ou konnen se yon bèl fanm ou gen nan men w. W ap fè lòt nèg wè sou. Ban m tout, lèse m viv. Yo, e pa madanm mwen menn, e madanm mwen wi menn. Non, men e pa sa baz, e ban m tout, lèse m viv nou te mare monchè. An sa di madanm mwen ladan tou menn. E ban m tout wi, lèse m viv menn. Kòman? M pa konprann. Ou te mare ban m tout lèse m viv ansanm avèk misye? Yo menn, madanm mwen ladan tou menn. Oh, e ban m tout lèse m viv wi nou te mare menn. Oh, bon nou te mare ban m tout lèse m viv monchè, ou p ap di anyen koulye a monchè. M pa konprann bagay sa. Oh, ebyen ban m tout mwen nou menn. Nou pa t mare ban m tout menn. Rele lapolis pou nou mesye. Yo menn, e madanm mwen menn. Rele lapolis pou nou. Oh non, bon nou pa ka fin mare ban m tout lèse m viv koulye a. Ou pa ka ap di bagay sa nou mare ban m tout lèse m viv. Ebyen ban m tout mwen baz. Sa se erè pa w wi, m pa konnen. Oh, e ban m tout lèse m viv nou te mare. Cheri, ou ale vre? Nou pral byen pase. Cheri, nou gen lajan cheri, nou pral byen pase. Yo, m pa ka al nan pwogram nan san madanm mwen non menn. Ou pa ka al nan pwogram nan san madanm ou? Bon, sa gen bagay ou ka fè baz. E swa ke w al pou kont ou oubyen ou retounen lakay menn. Yo menn, e si m gen 200 000 peso la menn, m ap ba w 100 000 peso ladan menn pou ban m madanm mwen m al nan pwogram nan. Ah, w ap jere m? M ap jere w menn. Ah, men depi w ap jere m monchè. Depi w ap jere m, pa gen pwoblèm monchè. Jere w menn, m pa ka al nan pwogram nan san madanm mwen menn. E vre menn. Men depi w ap jere m. Se, w al byen pase la wi cheri. Yo, ban m tout, lèse m viv. Kisa misye ap di m la menn? Kòman sa, oh, bon nou mare ban m tout lèse m viv menn, bon nou fin mare ban m tout baz epi kounya, e pa tout sa, e pa konsa w te di m baz, nenpòt sa m wè nan men w, e ban m tout lèse m viv epi kounya w pa p di anyen la, ban m tout lèse m viv monchè. Ban m pran pou ou baz. Lèse m viv. Oh cheri. Aswè a la m pral byen pase baz. Mete l nan pòch mwen non bey. M pral byen pase menn. Ah, pa gen bagay konsa, pa gen bagay konsa. Si w al aletranje se fanm ki jere lajan baz. Pa gen bagay konsa, bebe, met kòb la nan pòch ou. Aswè a la e byen pase l ye menn. Oh chéri, je t'aime. Gade yon derespektan menn, sa vle di m pèdi ni kòb la ni sak la menn. Damn man!